Pas à nous, l'Éternel, pas à nous, mais à ton nom donne gloire à cause de sa bonté, à cause de sa fidélité. Notre Dieu, notre Père céleste, le Dieu de Jacob, le roi des rois, le souverain. Seigneur, mwen apwoche devan twòn beni w maten an e pou m di w mèsi pou gras ou, mèsi pou favè w, mèsi pou sa w ye nan vi nou, Seigneur. Mèsi, Pè de glwa, e kote nou te kouche yè swa, ou fè nou leve maten an, se yon gras espesyal, Senyè. Mwen beni non w, Senyè, mwen egzalte non w, mwen glorifye non w, Senyè Dye Toupisan, e paske ou se Bondye. Mwen rekonèt, Senyè Dye, pa gen yon lòt Pè de glwa moun ki te ka fè nou leve maten an. E Pè souple, e pa gen yon paran ki ka fè nou leve maten an. Men Senyè, se gras a ou. E Pè de glwa, m beni non w pou sa. Mèsi pou gras ou. Mèsi Senyè Dye, e pou jounen sa ki deja kòmanse, Senyè. E Pè souple, m ap mande w tanpri, Senyè, e Pè souple, ou va pwoteje lavi nou, Dye Toupisan. Ou va kontinye gade nou nan amou, Senyè Dye Toupisan. E nan maten sa, Senyè, e chak moun, Pè de glwa, k ap pran lari sa, Senyè, maten an, m ap mande w tanpri, Senyè Dye, e ke ou va kontinye, Pè de glwa, pwoteje lavi yo, Senyè Dye Toupisan. Ke ou va depoze men w sou lavi yo, Senyè, e Pè de glwa, Senyè Dye Toupisan, e moun k ap, Pè souple, pyeton maten an, e Pè de glwa, ke ou va travèse avèk yo, e Pè de glwa, e moun k ap kondwi moto maten an, sa k ap sou moto maten an, Senyè Dye, m ap mande w tanpri, Senyè, e kontwole lavi yo, Senyè Dye Toupisan. Pè de glwa, avèk yo, Senyè, pa kite yo sèl pandan jounen sa, sa k ap sou machin maten an, Senyè Dye Toupisan. Pè, nou deja dedye jounen sa avèk ou, Senyè Dye Toupisan, ke ou mete anprent ou, Senyè, Pè de glwa, nan lavi chak moun maten an, nan lavi chak moun k ap tande maten an, Senyè Dye Toupisan. Pè, tanpri, Senyè Dye, o non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen deklare maten an, Senyè Dye Toupisan, ke tout espri de aksidan ki t ap mache, Pè de glwa, e maten an, Senyè Dye Toupisan, e de lavi moun maten an, pou te fini avèk lavi moun maten an, o non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen ranvèse w maten an, dans le nom précieux Jésus Christ. Senyè, maten an, ke volonte w fèt nan lavi chak moun k ap tande maten an, Senyè Dye, menm jan volonte w ap travay nan syèl la, Senyè Dye Toupisan. Pè, nou konnen w se Bondye. M ap mande w tanpri, Senyè Dye, kouvri yo, pwoteje lavi yo, Senyè Dye Toupisan. Pè de glwa, ou menm ki se Bondye, Senyè Dye Toupisan, anyen pa kache devan ou, Senyè Dye Toupisan. E kèlkeswa plan dyab te fè pou te fini avèk lavi moun pandan jounen sa, Senyè Dye Toupisan, o non de Jezi, mwen bloke yo. E kèlkeswa men ki te lonje dèyè yo, Senyè Dye, o non de Jezi, maten an, mwen paralize yo maten an, o non de Jezi Kris, kèlkeswa zye envizib, Pè souple ki t ap gade yo, o non de Jezi, maten an, mwen rale frenn mwen maten an, mwen avegle yo maten an, o non de Jezi, mwen epapiye le sang de Jezi sou lavi chak moun ki pral tande maten an, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Senyè Dye, se pou so syèl la sou lavi yo, Pè de glwa. Se pou advèsè a, Pè de glwa, wè, Pè souple, gwo sekirite la, Senyè Dye Toupisan. Pè, tanpri, Senyè, menm jan, Pè de glwa, an Ejip, Senyè Dye Toupisan, lè pèp Izrayèl te an Ejip, Senyè, Pè de glwa, ou te pase lòd avèk Moyiz, Pè de glwa, pou yo te tiye yon ti mouton, yon ti kabrit, pou yo te pase san sa nan chanbrann pòt yo. A chak fwa, Senyè, Pè souple, lèzanj, Pè souple, ebyen, ki t ap tiye, Pè de glwa, lè Ejipsyen, lè premye ne de Ejipsyen yo, Senyè Dye Toupisan. Lè yo rive, Senyè Dye Toupwisan, y ap kwè, Senyè Pè souple, men se pitit ou ki la. Men Senyè, si yon san kabrit, Pè de glwa, te ka idantifye kote pitit ou ye. Men Senyè, piske Pè souple, san pitit ou te koule alakwa pou te ban nou lavi, Pè souple, mwen si, Pè souple, mwen epapiye san sa nan lavi chak moun maten an, o non de Jezi, ke san sa, Senyè Dye Toupwisan, fè yon bagay ekstraòdinè, o non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen deklare maten an, se pou san sa koule nan venn yo maten an, o non de Jezi Kris de Nazarèt, Senyè Dye Toupwisan, se pou san sa, Senyè Dye Toupwisan, tonbe nan lavi yo maten an, ke l pote, Pè de glwa, Pè souple, yon gerizon, Senyè Pè de glwa, Pè souple, chak moun ki te gen yon pwoblèm ki t ap domine yo, Senyè Dye Toupwisan, yon maladi ki t ap devlope nan kò yo, o non de Jezi, m deklare san sa, Senyè Dye ki gen pwisans, se pou san sa maten an, fè yon transfòmasyon, Senyè Dye Toupwisan, se pou l fè yon bagay ekstraòdinè nan lavi chak moun k ap tande maten an, Senyè Dye Toupwisan. Pè de glwa, e Pè souple, chak moun ki te gen yon kis ki t ap devlope, yon fibwòm ki t ap devlope, Pè souple, yon abse ki t ap devlope, yon maladi kèlkonk, kèlkonk ki t ap devlope nan kò sa, o non de Jezi Kris de Nazarèt, maten an, Senyè Dye Toupwisan, Pè souple, se pou gon transfòmasyon ki fèt maten an, Senyè Dye, m ap mande w tanpri, Senyè, ke men w touche yo maten an. Gen moun k ap soufri depi dèzane, Senyè Dye Toupwisan, ki gon pwoblèm k ap ravaje yo. Gen moun, Senyè Dye Toupwisan, se mantalman l pa alèz. Gen moun, Senyè Dye Toupwisan, ki gon doulè, Senyè Pè de glwa, amèman, Senyè Dye Toupwisan. Men Pè de glwa, maten an, ou gen kapasite pou touche yo maten an. Ou gen kapasite pou antre, pou pale maten an, Senyè Dye. Paske lè w pale, tout letènite anvayi. Pa gen moun, Senyè Dye, ki ka kanpe devan twòn beni w, Senyè Dye Toupwisan. Pè maten an, m ap mande w tanpri, Senyè, touche chak moun ki gon pwoblèm k ap ravaje yo, yon maladi, Senyè Dye Toupwisan. Menm jan, Senyè Dye Toupwisan, te gen yon fanm, Pè de glwa, Pè souple, Dye Toupwisan. Nan Matye chapitre 9, Pè souple, fanm sa, Senyè Dye Toupwisan, ki te gen yon pèt de san, Senyè Dye Toupwisan, Pè de glwa, ki t ap ravaje l. Li te depanse tout sa ke l te genyen. Men Senyè, l pa t janm ka jwenn gerizon. Men piske pitit ou, asavwa Jezi Kris, Senyè, pa t ap ta pase, Senyè Dye Toupwisan, li te fwoje kò l nan foul la, pou l te, epi l te touche franj lan sèlman, Senyè Dye, avèk lafwa l, Senyè Dye Toupwisan, Pè de glwa. Men Senyè Dye Toupwisan, li te jwenn gerizon, Senyè Dye. Maten an, Senyè Dye Toupwisan, m ap mande w tanpri, Senyè Dye Toupwisan, e pandan w ap pase maten an, pandan w ap vizite moun maten an, Senyè Dye, ke w vizite yon moun, Pè de glwa, k ap soufri avèk yon maladi, ke w vizite yon moun, Senyè Dye, ki santi l imilye maten an, Senyè Dye, ke w vizite yon moun, Pè de glwa, ki santi l pa kapab ankò avèk yon doulè, Senyè Dye Toupwisan, ke w vizite yon moun, menm jan w te vizite paralitik la, Senyè Dye Toupwisan, ki te kouche bò pisin Betesda, Senyè Dye Toupwisan. Men piske, Senyè Dye, a chak fwa dlo a te ajite, lè zanj lan te ajite dlo a, li pa t jwenn yon moun ki pou te lage l nan pisin nan. Men Senyè Dye Toupwisan, lòske pitit ou te parèt, Senyè Dye, men l te pale avèk jenòm nan, Senyè Dye Toupwisan. Pè de glwa, jenòm nan te leve mache, Senyè Dye. Ou toujou gen kapasite. Anyen pa chanje lakay ou, Senyè Dye. Paske ou menm ki te Dye yè a, se ou menm ki la jounen jodi an, Senyè Dye. Nou kwè nan kapasite ou maten an. Nou kwè, Senyè Dye, ou ka touche yon moun k ap tande maten an, Pè souple. Ou ka touche yon moun, Pè souple, ki santi l imilye maten an. Ou ka geri yon moun, Senyè Dye Toupwisan. Piske, Senyè Dye Toupwisan, e lè doktè, Senyè, yo swanye, men ou menm ou se doktè pa ekselan, le plus grand docteur ki egziste, Senyè Dye Toupwisan, ou geri, Senyè Dye, e lè w pale, Senyè, e tout bagay fèt, Senyè Dye Toupwisan. Pè de glwa, maten an, nou konte sou kapasite ou, nou konte sou sa w ka fè maten an, nou konte, Senyè Dye Toupwisan, Ka touche chak moun maten an, ke nan nesesite yo maten an, chak moun ki swaf ou, Senyè Dye, sou le plan espirityèl maten an, ke w fè yon touche maten an, Senyè Dye, ke w fè yon rankont avèk ou maten an, Senyè Dye Toupwisan, ke w pase swaf yo maten an, Senyè Dye Toupwisan. Menm jan, Senyè Pè de glwa, e Pè souple nan Jan chapitre 4, lè fanm a, Pè souple, fanm samaritèn nan, Senyè Dye Toupwisan, t ap fè dyalòg avèk pitit ou Jezi Kris, Pè souple, men Dye Toupwisan, lòske Jezi te di li ka pase swaf fanm sa, Senyè Dye, e sensèman swaf fanm nan te pase, Senyè, ou gen kapasite, Senyè Dye, pou pase swaf chak moun maten an ki pral tande maten an, Senyè Dye Toupwisan. Ou gen kapasite pou touche chak moun maten an. Ou gen kapasite pou lonje men w sou lavi chak moun maten an. O non de Jezi Kris de Nazarèt, Senyè Dye Toupwisan, kèlkeswa lanmò ki t ap veyikile sou lavi yo maten an, o non de Jezi, Pè de glwa, maten an, nou ranvèse lanmò a nan kan mèt yo maten an. O non de Jezi, mwen deklare long vi sou lavi chak moun maten an. O non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen deklare yon sante wobis sou lavi chak moun maten an. O non de Jezi Kris de Nazarèt, Pè, maten an, m ap mande w tanpri, Senyè, ke w touche, Pè souple, chak moun maten an, Pè souple, ke w fè yon pase, Senyè Dye, nan vil la maten an, Senyè Dye Toupwisan. Pè, paske lapawòl ou deklare pou di, si se pa Senyè a k ap gade vil la, moun k ap gade vil la ap gade l anven, Senyè Dye. Piske, Senyè Dye, yo remèt vil sa avèk Satan ledyab. Men o non de Jezi Kris de Nazarèt, Senyè Dye Toupwisan, m konnen se ou menm ki se Bondye, se ou menm ki gen kontwòl tout bagay. Anyen pa kache devan ou. Menm jan lapawòl ou deklare nan Sòm 139, fènwa pa fènwa pou ou. Lè l fènwa, se tankou l te jou pou ou, Senyè Dye Toupwisan. Mwen prezante vil la nan men w maten an, Senyè Dye Toupwisan. Mwen prezante chak elèv lekòl nan men w maten an. Mwen prezante chak kòmèsant nan men w maten an, Senyè Dye. Chak pwofesè nan men w maten an. Chak mètrès nan men w maten an, Senyè Dye Toupwisan. Pè de glwa, maten an, gen kontwòl lavil la, Senyè Dye Toupwisan. Touche vil la maten an, paske w se Bondye, Senyè Dye Toupwisan. Pè, nou konte sou ou. Nou konte sou kapasite ou. Nou konte sou sa w ka fè, Senyè Dye Toupwisan. O non de Jezi Kris de Nazarèt, nou konte sou ou. Nou priye w dans le nom précieux Jésus Christ ki te dakò imole a la kwa. Amèn. Amèn.